Etazini. Bonjou, bonswa, Jean Wilner Sévère. Bon lajounen lendi e bòn semèn enfòmasyon, mesye. Bonjou Blaise Peterson, bonjou Marcel Joseph, bonjou, bonswa tout moun. Bòn semèn enfòmasyon sou antèn Radyo Mega. Rapidman, kèk pwen n ap gen pou n devlope nan jounal la pou maten lendi sa. Lapolis kontinye ap konte kadav 3 lòt polisye tonbe anba bal bandi ayè dimanch lan nan Tomasen. Se baz Ti Makak ki komèt zak sa selon kòdonatè Synapoh a, Lionel Lazarre li menm ki fè konnen sa. Otorite yo pat prèt pou reyaji, Premye Minis Ariel Henry deplore zak sanparèy sa epi renouvle angajman l pou kreye klima lapè ak sekirite anndan peyi a. Ministè jistis li menm bò kote pa l vle rasire pèp lan, gouvènman ap travay ak polis nasyonal lan pou kreye trankilite nan peyi an pandan l mande pèp ayisyen an fè sipò ansanm ansanm la avèk lapolis pou ka rezoud pwoblèm ensekirite anndan peyi an. Lapolis anonse yo mennen plizyè operasyon pandan semèn nan, yo poze lapat sou Mackenson Michel, yon manm gang Village de Dieu nan Laskawobas. Fòs lòd yo te deplwaye tou nan Onavil pou kontrekare gang yo ki vle tabli baz yo nan zòn sa. Pandan tan sa, gen 10 sou 18 blende Leta ayisyen te kòmande yo ki pap rantre ann Ayiti avan mwa me a, selon jounal kanadyen CBC News. Konpayi sa fè konnen 7 ap vini nan mwa sa epi 3 dènye yo ap vini pou mwa jen 2023 k ap rive la. Se nan kontèks sa New York Times revele yon gwoup mèsenè ris ki rele Wagner anvizaje debake ann Ayiti pou ede gouvènman ayisyen an rezoud pwoblèm ensekirite an. Yo dekouvri koze sa nan kèk dokiman sekrè Pentagòn ki pran lari, selon jounal ameriken an. Anplis, yo anonse la y ap chache 3 gwo responsab Legliz Episkopal Dayiti pou dosye trafik zam. Pami yo, gen Jean Mardochée Vil ak Pè Fritz Désiré. Gary Bodeau voye jete byen lwen dosye koripsyon ak akwentans gang peyi Etazini mete sou do l. Ansyen depite a bay garanti l ap pran chimen legal pou l defann tèt li douvan otorite amerikèn yo ak kanadyèn yo. Ajan FBI ki te vizite kay ansyen prezidan Jovenel Moïse yo pa t tande Ariel Henry, jan sa ap sikile sou rezo sosyal la la. Daprè Miami Herald, ajan yo te debake ann Ayiti swit ak revelasyon Rodolphe Jaar yo te tande 4 Kolonbyen tou ki enplike nan dosye asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Asasen mari m yo toujou sou pouvwa ann Ayiti, se sa Martine Moïse ekri sou kont Twitter li pandan wikenn sa. Ansyèn premyè dam nan kontinye egzije yon tribinal entènasyonal pou jere dosye sila. Pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl kad premye parèt jounal Mega Maten sou antèn Radyo Mega pou maten lendi 10 avril 2023. Men n ap gen pou n demare jounal la avèk ribrik travèse a. Nou pral konnen èske nou ka travèse nan antre sid kapital peyi a, rantre nò peyi a, Dèlma ak Petyonvil maten an, èske travèse a posib? N ap gen pou n pote pou ou ribrik Kapsil Sante. Nou pral konnen konbyen goud n ap bezwen pou yon dola ameriken selon brh, epi ribrik Pri manje avèk kolaboratè nou Abdias Aristil. E nan fen jounal lan, se pral bilten meteyolojik jounen an avèk kolaboratè nou Jean Wilner Sévère. Rete la, pa toumante bouton radyo a ou sou Radyo Mega, ou pral swiv jounal Mega Maten. Jounal Mega Maten se nan kèk segond. Jan n toujou di l lan, nan jounal Mega Maten se nouvèl nou bay, n ap retounen.